Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye nou trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou sa l fè e sa l ap kontinye fè pou mwen. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche nou menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Jete gras avèk benediksyon nan lavi nou. Ke chak moun ki pral tande mesaj sa a, ou va akonpanye yo, afin ke yo va pase yon bòn joune dan le Seyè. Ke volonte w swa fèt nan lavi nou, o non de Jezi. Amèn. Lik chapitre 10, le vèsè 39 jisko vèsè 42. Matsa, te gen yon sè yo ki te rele Mari. Mari te chita nan pye Mèt la, li t ap koute pawòl li yo. Mat menm t ap fatige kò l ak tout bagay ki te pou fèt nan kay la. Lè sa li vini, li di Mèt la, Sa pa fè ou anyen pou w wè sè m lan kite m m ap fè tout travay la poukont mwen? Manyen di l ede m non. Jezi reponn li, Mat, Mat, w ap trakase tèt ou, w ap bat kò ou pou yon bann bagay. Men se yon sèl bagay ki nesesè. Se li Mari chwazi, yo p ap janm wete l nan men li. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, fè chwa ki pi nesesè a. Fè chwa ki pi nesesè a. Maten an m pa konnen ki tip de chwa ke w ap fè. Men m konseye w maten an. Mwen egzòte w maten an. Mwen ankouraje w maten an. Fè chwa ki pi nesesè a. Maten an gen de chwa ke w fè, ou panse l ap bon pou ou. Gen de chwa ke w fè maten an, ou panse se reyisit ou l ap ye. Gen de chwa ke w fè maten an, ou santi oubyen ou konprann l ap mete w nan vrè chemen an, m ap di w maten an se pa sa. Chwa ki pi nesesè a, se lè w fè chwa de Jezi. Mat avèk Mari. Mat ap okipe afè manje, Mat ap okipe afè kay, men Mari li menm li chita nan pye Jezi, l ap tande lapawòl. Enben, Jezi di Mat, Mari fè pi bon bagay la, paske ou menm w ap trakase kò w pou bagay ki pa vo anyen, men li menm li chita nan pye m, e sa li chita nan pye m ap tande a, pa gen pèsòn moun k ap ka retire l nan men l. Mat menm t ap fatige kò l ak tout travay ki te pou fèt nan kay la. Lè sa a, li vini, li di Mèt la, Sa pa fè ou anyen pou ou wè sè m lan kite m ap fè tout travay la poukont mwen? Manyen di l ede m non. Jezi reponn li, Mat, Mat, w ap trakase tèt ou, w ap bat kò ou pou yon bann bagay. Men se yon bèl bagay ki nesesè. Se li Mari chwazi. Yo p ap janm wete l nan men l. Maten an, levanjil la li presye. Maten an, levanjil la li genyen yon enpòtans kapital. Maten an, levanjil la gen yon nesesite pou chèche mete l nan lavi w maten an. Manje, lajan, kay, yo tout enpòtan se vre, men yo youn pa pi enpòtan ke la pawòl de Dye. Paske yon machin yo ka vòlè l, yon kay li ka kraze, men maten an, levanjil sa ki anndan w lan, pèsòn moun p ap ka retire l. Maten an, fè chwa ki pi nesesè a, e m si e sèten l ap bon pou ou e w ap gen lavi ki p ap janm fini an. Ke Bondye beni w maten an, ke Bondye kouvri w maten an, ke Bondye fè w gras afin ke ou va pase yon bòn joune dan le Seyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke n beni nan syèl la. Padone peche nou, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Fè nou gras, afin ke nou va pase yon bòn joune dan le Seyè. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn.